Bonjou, bonswa, sa pral depann nan lè n ap gade videyo a. Non pa m se Gerline Delma. Deja nou swete chak moun ki abòne avèk chanèl lan byenveni. Jodi an nou vin pale w de yon fèy natirèl ke anpil, anpil moun konn abitye wè e ki pa konnen vrèman enpòtans oubyen byenfè ke fèy sa li menm li gen ladan l. Fèy sa li pa lòt ke banbou mezanmi, banbou se yon fèy natirèl ki vrèman, vrèman, vrèman bon e li bon pou anpil bagay nan sant, nan domèn sante e yo menm Lachin menm itilize l kòm manje, yo konn fè soup, yo konn fè bouyon ansanm avèk li, men nou menm nou pral pale nan domèn sante de fèy lan. Kisa, poukisa fèy sa bon? Fèy sa li menm, li bon pou ou menm ki gen doulè nan zo, li bon pou grip, li bon pou dan, li bon pou menm zong ou ap kase, e li menm bon pou cheve k ap kase, li ranfòse cheve an e li pèmèt cheve an grandi ke anpil nan nou pa konnen byenfè banbou sa. Men jodi an nou pa pral pale w de lòt sijè ke e banbou sa ki byenfè li nan tous. Ou menm ki ta remake ke w ap touse, li pa lòt remèd ke bouyi yon bon te bon banbou, yon bon te banbou, e konsa ou pap regrèt mes amours. Talè nou pral rantre nan challenge lan, nou pral moutre w kòman pou w kapab fè te fèy banbou sa. Ou menm ki ansent, ou menm ki ansent ki poko gen 3 mwa, nou dekonseye w bwè fèy banbou sa paske li kapab fè efè sou bebe ke w ap pote a. Donk, se pou sa ou dwe evite, evite bwè fèy banbou sa si w ansent ou poko gen 3 mwa. Lè nou ap bwè fèy te banbou sa, nou wè nou remake nou gen tous, pa bliye toujou bouche lestomak nou ansanm avèk do nou. Ok mes amours, fèy lan li vrèman vrèman efikas, menm si w ap bay timoun tete ou kapab pran li, e si w ta remake ou gen yon timoun, yon ti bebe ki genyen tous lan w ap alète timoun nan, pa ezite bwè, pa ezite bwè fèy te banbou sa, l ap ede timoun nan avèk tous lan. Ok mes amours, an nou rete swiv pou m montre w kòman pou kapab e fè te fèy banbou sa. Dakò? Mèsi. Ok mes amours, men jan n ap gade la, sa se fèy banbou a. Se avè l mwen pral fè te. Alò fèy lan vrèman gwo, mwen menm m pa konn mete plis ke 4 fèy. Si l pi piti, m konn mete 5 fèy, sa pral depan. Ok mes amours. Mwen mete dlo cho. Dlo m te gentan bouyi. Epi m toufe l. M ap tann apre yon ti tan. Epi pou m kapab mete, swa m mete sik, oubyen mwen mete sèl ladan. Sa a e te kouto m te koupe fèy lan, paske l te twò gwo pou nan tas la. Dakò, mes amours? Ok, te m nan deja prè. Nou ka remake li chanje koulè. M ap retire fèy lan ladan. Ok. Nou gade l byen. Si l kite ti ma, ou kapab koule l. Men konsa tou, ou kapab kite l konsa. Mwen menm, mwen renmen bwè l avèk sik. Mete sik. Ok, te m deja prè. Kounye a, nou pral bwè ansanm. Li vrèman bon. Mèsi. Ok mes amours, mwen swete ke nou pran nòt e nou pral itilize te fèy banbou an kont tous nou menm ki genyen l. Pa bliye ou menm ki poko abòne ansanm avèk chanèl lan pou kapab fè sa, abòne e like, lèse yon kòmantè, sa ap ede chanèl lan grandi. Merci beaucoup. Bye bye tout moun. Mwah. Ciao.